ap salye chak grenn moun k ap gade videyo sila. Byenvini sou platfòm pa w la, Godlo Mundial TV. Se yon plezi a chak fwa nou jwenn opòtinite pou nou rantre lakay ou vin enfòme w de tout sa k ap pase nan aktyalite nan mond lan, espesyalman nan imigrasyon peyi Lèzetazini. Non pa m se Ervens Gaboyo, prezantatè pa w la. Jodi a, nou gen plizyè enfòmasyon enpòtan ke nou pral pataje ansanm avèk ou, ou menm ki se yon imigran k ap viv nan peyi Lèzetazini. Premyèman, gen yon alèt ki konsène annual Asylum Fee a, AAF, ki kapab afekte plizyè dè dizèn milye moun ki fè demann azil yo deja. E nou pral gade ansanm tou evolisyon sou pwosedi azil la, epi operasyon ICE yo ki kontinye nan plizyè rejyon nan peyi Lèzetazini. Epi n ap fini, medam, mesye, ak analiz sou sa tout devlopman sa yo kapab vle di pou kominote ayisyèn nan. Espesyalman nou konnen DHS fè yon mizajou sou E-Verify kote l fè konnen ke tps la, kat travay yo fini depi le 27 jiyè ki sot pase a la. Mwen envite nou rete ansanm avèk mwen jiska lafen, jis nan fen videyo sa a, paske dènye analiz la kapab ede nou, kapab ede anpil moun evite erè ki ka gen gwo konsekans sou dosye imigrasyon yo, espesyalman aprè ke tps fin fini la pou plis pase 350 mil moun ki te pwoteje anba estati sa a. E nan 350 mil moun sa yo, medam, mesye, gen anviwon ladan yo 92 mil ki deja gen fanmi yo, kay yo nan peyi Lèzetazini. Si w se nouvo, m ap ankouraje w abòne ansanm avèk nou, kite yon like, poze kesyon, e lè w fin gade videyo sa, pran ti tan pou pataje l o maksimòm, bay yon fanmi, bay yon zanmi, bay tout moun ke w konnen, pou plis moun ka benefisye. Medam, mesye, n ap kòmanse ak enfòmasyon ki atire plis atansyon jodi a la nan kominote ayisyèn nan. Gen anpil diskisyon, medam, mesye, sou frè anyèl azil la. Yo rele li Annual Asylum Fee, oswa AAF, ki se 102 dola pou kèk moun ki resevwa yon avi ofisyèl nan men USCIS. Daprè enfòmasyon ki disponib yo, medam, mesye, yon administratif stay te sispann tanporèman aplikasyon kèk dispozisyon ki gen rapò ak frè sa a. Kidonk, gen plizyè moun, medam, mesye, ki pèdi azil yo akoz de frè sa a. Nou konnen administrasyon sa a, medam, mesye, tout ti detay konte pou li, paske li bezwen fini ansanm avèk dosye azil sa a, paske gen anpil moun ki rantre Etazini mande azil, epi administrasyon an k ap itilize tout ti detay li jwenn, tout ti erè li jwenn bò kote imigran yo, li pran sa kòm yon aki pou l fè w pèdi estati sa a ki te kapab ede w rete legal nan peyi sa a. Sepandan, medam, mesye, mezi tanporè sa a pwograme pou rive nan fen li apre 3 out 2026 la, sof si yon tribinal oswa yon lòt otorite deside pwolonje li. Sa vle di USCIS ta kapab rekòmanse aplike kèk dispozisyon legal ki gen rapò ak frè AAF la, medam, mesye, ki se Annual Asylum Fee. Medam, mesye, li enpòtan, medam, mesye, pou fè yon presizyon pou nou. Li enpòtan pou m fè presizyon sa a. Sa pa vle di tout dosye azil yo pral rejte otomatikman aprè 3 out. Tande m byen, sa se yon gwo alèt li ye. Si w se yon moun ki gen yon frè anyèl pou peye pou azil ou a, mwen ankouraje w peye l. Paske anpil moun pral pèdi azil yo otomatikman, gen plizyè moun deja ke USCIS gentan rejte azil yo paske frè sa a yo pa peye l alè. E mwen presize pou nou, sa pa vle di tou otomatikman e tout dosye azil yo pral rejte otomatikman aprè 3 out. Men, si ou resevwa yon annual asylum fee notice epi ou pa respekte egzijans ki ladan l lan, sa kapab gen gwo konsekans sou dosye azil ou a. Selon fason USCIS aplike règleman yo ak nenpòt nouvo desizyon legal. M reprann sa pou nou. Daprè dènye enfòmasyon ki disponib yo, li enpòtan pou nou konnen sa medam mesye, gen anpil diskisyon sou frè anyèl azil la, yo rele li annual asylum fee. Fè anpil atansyon e ou menm ki se yon benefisyè azil, ki gen yon azil devan USCIS, ki gen 1 an ou poko peye frè anyèl sa, m ap ankouraje w fè sa paske pi devan sa li ka pi tris pou ou antanke yon benefisyè, yon imigran ayisyen, medam, mesye. Si ou toujou nan delè a, fè peyeman san pèdi tan. Si delè sa a, medam, mesye, deja pase, li rekòmande pou kontakte USCIS oswa yon avoka pou konnen ki opsyon ki disponib pou dosye pa w la. M espere chak grenn moun k ap tande m la, nou konprann mwen. Yon lòt kote, medam, mesye, administrasyon federal la kontinye mete an aplikasyon nouvo mezi pou akselere tretman kèk dosye azil. Objektif otorite yo, medam, mesye, se diminye reta ki genyen nan sistèm nan. Plizyè avoka fè remak, medam, mesye, nenpòt chanjman nan pwosedi a dwe toujou respekte dwa chak moun pou prezante prèv yo epi defann dosye yo. Pou nenpòt moun, medam, mesye, ki gen yon dosye azil, li enpòtan pou swiv tout lèt oswa avi USCIS ak tribinal voye ba ou yo, ki ekstrèmeman enpòtan paske administrasyon Trump la li pa vin pou lapè nan dènye moman sa yo la. Medam, mesye, nan plizyè eta nan peyi Lèzetazini, ajan ICE yo kontinye operasyon aplikasyon lwa imigrasyon yo. Rapò yo montre, medam mesye, operasyon sa a yo, medam mesye, kontinye nan diferan kontèks, tankou verifikasyon dosye ak aplikasyon desizyon tribinal oswa administratif. Sa pa vle di tout moun ki pa gen papye pral sibi menm sitiyasyon. Chak dosye evalye selon reyalite pa li ak dispozisyon lalwa. Ekspè yo konseye nenpòt moun ki gen yon dosye ann atant pou kenbe dokiman yo ajou epi chèche konsèy legal si yo gen kesyon sou sitiyasyon pa yo a. Mwen espere chak grenn moun k ap tande m la e nou konprann mwen e frè anyèl Asylum fee a, se youn nan dosye ki mande plis vijilans medam mesye, pou moun ki te deja resevwa avi pèman an. Nouvo mezi sou azil yo kontinye evolye, operasyon ice yo kontinye atravè plizyè rejyon. Pou kounye a, pa gen okenn nouvo chanjman ofisyèl sou dosye tps Ayiti a. M ap ankouraje w si w se nouvo abòne, pataje videyo sa a avèk yon zanmi, yon fanmi, ou kapab sove li, sitou avèk dosye frè anyèl asylum fee a, moun ki gen azil yo ranpli, ki gen ane yo mande pou yo peye frè azil la, azil ki te ranpli devan USCIS yo. Mèsi avèk nou tout ki te prete m ekout nou pou nou te gade videyo sa ansanm avèk mwen de kòmansman jiska lafen. Bye bye a la pwochèn, na rekwaze nan yon lòt emisyon ankò.